Kisa kòd ye nan domèn konstriksyon? Petèt pandan nou tande mo sa a, nou gen dwa di, oke, èske kòd sa a vle di modpas oubyen èske kòd sa a gen yon definisyon patikilye? Nou pral eseye gade kijan nou ka mete mo kòd la nan kontèks achitekti, nan kontèks konstriksyon. Nou kapab di ke yon kòd se yon ansanm de prensip, se yon ansanm de règleman ki etabli konsa ki pou asire byennèt avèk sekirite anviwònman kote kòd sa a li menm li pral aplike. An rezime, nou kapab di ke yon kòd se yon zouti bazik, sa vle di zouti ki alabaz konstriksyon an jeneral. Èske kòd gen rapò dirèk avèk lalwa? Konbyen tip kòd ki genyen? Kijan kòd fonksyone? Ki istwa kòd? Ann swiv ansanm kijan nou pral detaye tout pwen sa yo nan videyo jodi a. Hello, non pa m se Jidney Clergé Percy. Jodi a nou pral gade kijan nou ka pale an lon e an laj de kòd nan zafè konstriksyon. Jan nou te di l nan videyo a, nou kapab di ke kòd se yon règleman, se yon prensip ki alabaz tout zafè konstriksyon. Nou genyen amenajman tèritwa, lokalizasyon batiman yo, itilite batiman yo. Tout sa yo se de seri de pwen anndan domèn konstriksyon an ki regilarize pa kòd. Èske kòd la li menm li gen yon rapò dirèk avèk lalwa? Nou kapab di ke kòd nan zafè konstriksyon yo, yo ranfòse pa lalwa ki genyen nan rejyon sa a, nan eta sa a oubyen nan depatman sa a, e menm nan peyi a. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kòd la li menm li la, otomatikman ou pa aplike l, ap gen yon konsekans a sa. Kòman yo divize kòd nan zafè konstriksyon? E lè n ap pale de kòd, kisa nou wè an jeneral? Nou konnen deja ke anndan domèn konstriksyon an, gen yon pakèt branch. Nou gen plonbri, nou gen elektrik, nou gen mekanik, nou gen yon pakèt branch. Donk, diferan kòd avèk prensip sa yo, yo aplike a diferan branch ki genyen anndan konstriksyon. Pou sa kòd sa yo la, nou kapab di ke kòd sa yo, yo destine a pwoteje anviwònman, a pwoteje moun ki nan anviwònman, byennèt moun ki nan anviwònman, e menm byennèt anviwònman. Yo divize kòd yo nan konstriksyon an jeneral an de kategori ki se kòd pou zòn avèk kòd batiman. Yo divize kòd yo an de gran kategori, youn destine a zòn e lòt la li menm li destine dirèkteman avèk batiman. Kòd ki destine a zòn nan, li vrèman enpòtan. An anglè, yo rele li zoning code, e kòd sa li menm se kòd ki detèmine kijan zòn nan pral amenaje. Ki kote y ap genyen zòn rezidansyèl, ki kote y ap gen zòn komèsyal, zòn pou agrikilti, eksetera. Sa li menm li pèmèt ou konnen kijan zòn nan pral amenaje e anndan amenajman zòn nan pral gen diferan detay kote yo pral pale de, ok, zòn sa li ka pran tan kantite, kay ki ladan yo ka gen tan kantite etaj, lè w ap konstwi nan tèl zòn, men ki kantite espas pou kite agoch, adwat, devan, dèyè, eksetera. Nou kapab di ke kòd ki pou zòn nan, li destine dirèkteman avèk amenajman espas la. Kòd ki destine a batiman yo ke nou rele kòd batiman, an anglè yo rele yo building code, yo gen pou yo wè avèk yon pakèt detay. Pakèt detay sa yo kisa? Ok, m pral fè tèl espas, ki kantite mezi l sipoze ye? Sa se yon salon, salon an sipoze tèl mezi, men ki kote mwen sipoze plase fou a nan kizin nan, men ki kote, kòmsi li pale de okipasyon avèk kreyasyon espas la. Konsa tou, li wè pèfòmans standa batiman sa. Ok, èske mwen genyen air conditionné mwen pral plase nan kay sa? Kijan yo pral plase? Ki kalite ki pou plase pou tèl tip kay? Ok, mwen genyen yon fòs septik nan kay sa, fòs septik la pa rapò a kantite moun mwen konnen ki ap itilize l, men ki kantite li sipoze ye, men ki kalite materyo pou mwen itilize pou tip kay sa paske li lokalize tèl kote, eksetera. Kòd batiman li menm, nou kapab di ke li detèmine tout sa ki gen pou wè, kit li te mekanik, kit li te plonbri, elektrik, dirèkteman nan konstriksyon, li wè tout sa yo nan zafè building. Donk nou kapab di ke kòd sa yo, se de seri de kòd ki la, ki aprè pral pèmèt ke moun ki ap itilize espas sa, li menm lan sekirite, byennèt moun sa asire, e konsa anviwònman kote moun sa ye a tou, se yon anviwònman ki byen asire. Ki istwa kòd? Èske kòd se yon bagay ki vini nan 21èm syèk la oubyen se yon bagay ki te la deja? Nou pa ka mansyone istwa kòd san ke nou pa soulinye kijan konstriksyon lontan yo te rezistan, kijan a chak fwa nou parèt devan konstriksyon ansyen, nou toutan epate, nou toutan emèveye. Listwa rapòte ke premye kòd ki te rekòde, se te sou anperè babilonyen Hammurabi. 1800 lane anvan Jezikri. Yo rapòte ke anperè sa pa t jwe avèk zafè konstriksyon. Si ou konnen ou pa t respekte kòd yo, te gen gwo penalite ki t ap ret tann ou si w pa aplike. Istwa rapòte sou rèy anperè sila, si yon kay te tonbe, li touye okipan ki te ladan yo, ou menm ki te fè kay sa, ou menm ki te travay nan konstriksyon kay sa, otomatikman, pèn de mò te chita la ap tann ou. Oh! Donk, tout sa pou m di nou ke li vrèman enpòtan pou respekte kòd yo, paske kòd yo se kisa, mwen di l deja, se sa ki garanti byennèt moun ki pral itilize espas la, byennèt moun ki nan espas la, k ap viv nan espas la. Ann fè yon lojik, moun ki vin itilize yon espas kèlkonk, ann di w fè yon kay epi w lwe kay sa. Moun ki vin itilize espas la, jeneralman yo pa konnen anyen nan zafè kay, yo pa konn anyen nan zafè pwosesis konstriksyon yo. Donk, e sa k fè pwofesyonèl ki ap fè kay yo, pwofesyonèl ki ap travay dirèkteman ou endirèkteman nan konstriksyon an, yo sipoze asire yo ke tout kòd yo respekte paske lavi moun depann de sa. Ann di pa egzanp, w ap fè yon kay, ou pa t met ase siman, epi boum, kay la tonbe. Kounye a, moun sa a, ou sanse genyen sou konsyans ou paske ou pa t fè kay la byen. Men si w te asire w ke kay la li fèt byen, règ yo respekte, kòd yo respekte, ou te ka evite vi. Konstriksyon modèn yo te vin kòmanse fokis sou zafè kòd apati diznevyèm syèk. E se la tou diferan branch, diferan domèn t ap evolye e detanzantan yo t ap modifye diferan kòd, diferan prensip yo, diferan règleman. E dèfwa tou gen de seri de espas ki pi piti, ann di pa egzanp yon vil ki pi piti, li baze l sou kòd yon gran vil te deja etabli, konsa pou etabli pwòp kòd pa l. Pa egzanp, yon vil A gen dwa gen yon kòd, men pa fòseman pou vil B a genyen menm kòd la. Paske ou konnen, chak reyalite diferan, men, jan m di n nan, gen anpil vil ki piti ki baze yo sou kòd gran vil yo, konsa yo menm ki pèmèt yo elabore diferan kòd pa yo. An rezime, nou kapab di ke kòd la li menm nan li divize an de gran kategori ki se kòd pou zòn ke nou di an anglè zoning code, epi nou genyen kòd pou batiman ke nou di building code. M te vrèman kontan pou m pataje avèk nou videyo sa sou kòd, e m ap envite nou tou al gade pwochen videyo a kote mwen pral detaye kòd zòn avèk kòd batiman. Mèsi a nou tout e nou chak paske nou te swiv mwen, paske nou te pran tan pou nou gade m. Pa ezite pataje videyo sa avèk yon fanmi w, yon zanmi w, epi tou m ap envite w abòne a chanèl la si w poko fè sa. E si w fè sa deja, envite plis moun pou abòne a chanèl la, konsa n ap konnen plis de kijan bagay yo fonksyone nan zafè konstriksyon.